Byenveni, byenveni, byenveni sou chanèl Tonton Zoklo News Show, ki se platfòm pa w la. Madam se mesye, je di bonjou ou bonswa, sa depan de lè ke ou pral koute enfòmasyon sa a. Ebyen, jodi a ki se yon jodi jedi ke nou dispoze nou pou nou kapab pataje dè enfòmasyon ke nou enfòme avèk ou. E madam se mesye, Komisè Muscadin, nou deja konnen ki ap fè aktyalite an Ayiti, ki toujou pa kanpe devan bandi, ki toujou gen pwoblèm avèk bandi, paske li pa renmen kòman bandi ap onorize, ap kraze pèp la, ap manje pèp la, ap boule pèp la, ke li menm li pa asèpte bagay sa yo. Konsa tou ke li mete bandi yo defi, kote ke li ba yo defi, yo pa ka mete pye nan Niplon, yo pa ka mete pye Miragwàn. Madam se mesye, komisè Muscadin ki te demanti kote yo te fè konnen chalon, bandi te pran chalon pou yo, kote ke yo t ap fè, yo t ap kraze brize, kote ke se yon bèl bagay, se sa ke nou rele komisè Muscadin te demanti kote ke moun yo sa yo te di a se pa vre ke li te ye, kote yo te di wi bandi t ap fè aktyalite nan zòn nan, kote ke nan Chalon, epi komisè Muscadin te vrèman dispoze l pou l te demanti, pou l di sa pa kapab fèt jamè paske si bandi ta vini nan Nip lan, se tankou ke yo vini kote lavi yo ap deja fè fen. Paske li menm li kanpe, ke l di li kanpe, polis yo avèk li, tout chèf yo akote li, li menm li kanpe avèk yo, tèt fè dan di, pou l kapab kwake bandi. Ebyen, jounen jodi an, ke m santi vrèman se yon komisè ki ap fè yon travay nòmal, se yon komisè ki ap fè yon travay nòmal ke nou di, Si te kapab, nou toujou di l, si te kapab gen de twa komisè kon komisè Muscadin, nou konnen Ayiti t ap gen yon solisyon avèk de bandi. Ebyen, kote ke l di li pa gen pwoblèm, kèlkanswa kote yo rele l pou bandi, l ap deja prezan e li pral pran bandi. Ebyen, se yon bèl bagay ke n ap kontinye pou dezyèm ankò, li pale konsènan, li pale konsènan e di konsènan 2 endividi kote asasen k ap fè l menas yo. Asasen ki rete nan Facebook yo, ki rete nan Facebook yo, ki rete nan TikTok yo, k ap fè l menas yo. Li di li menm li pa pè. Li di ke li pa pè paske pou se sa menm li renmen lè y ap fè l menas konsa, men se yon sèl bagay li di, yo pa bezwen rete andedan yon kay pou y ap fè videyo, pou y ap manje plen vant yo, fè videyo kòmsi y ap abiye. Se pou yo mete pye yo Miragwàn, depi yo mete pye yo Miragwàn, sa vle di li menm kounye a la, li konnen l pral mete lapat sou yo. E li di kote yo ta rele l menm, l ap toujou kapab mete lapat sou yo, paske l ap deplase ke l prale, paske li pa pè. Antanke komisè, ke li pa pè ke pou l kwake bandi, pou l make sure pou l chèche mwayen, paske li di ke Nip lan se kote ke pou dyaspora al depanse, kote ke pou dyaspora vin fè sa yo vle, vin fè sa yo vle nan peyi yo, vin pran freedom yo, se sa l ye, men l pa pou bandi. Ebyen mezanmi, si nou te gen yon 2 komisè kwè komisè Muscadin te mete, te dispoze yo nan Pòtoprens, m panse ke Pòtoprens t ap genyen yon solisyon, e nou genyen a chak depatman ta gen yon komisè kon wè komisè Muscadin, la li menm t ap gen yon solisyon nan zafè bandi yo. Madam se mesye, ankò ke nou genyen 6 moun, kote ke lapolis te poze lapat sou yo. 6 moun sa yo se 6 bandi, kote ke lapolis te mete, t ap fè, vrèman t ap fè yon bon travay, ke yo te mete lapat sou yo, men nan Artibonite, men se konsa tou, pandan ke yo te vin rive nan komisarya, Epi ke pèp la te vin kanpe dan di, kote pèp la di ke bandi, kidnapè, kriminèl pa sipoze ale nan gadavi, nan prizon. Sa vle di ke pèp la li menm kounye a la te vin anraje sou polis yo, sou nan komisarya, kote ke yo te di ba yo bandi yo pou yo kapab fè yon fen avè yo. Epi kote ke m panse, daprè enfòmasyon, kote ke pèp la, popilasyon an te vin rantre pran bandi sa yo, 6 bandi sa yo, epi yo te vin arive fè bandi sa yo te vin bwè dlo bouch yo nan men popilasyon an. Ebyen, mezanmi, m panse ke nan sa k ap pase an Ayiti la, nou deja konnen malgre se mal pou mal, men nou pa kapab di anyen de sa, paske se yon afè de zewo tolerans ki ta dwa genyen pou petèt te kapab genyen yon solisyon nan peyi a, paske bandi se bandi k ap fè aktyalite, se bandi k ap gouvène, se bandi k ap fè sa yo vle. Men mwen menm, daprè mwen menm, daprè enfòmasyon ke m pran, bandi sa yo, yo gen yon sous ki byen detèmine, se tankou yo ba yo fè dèzoperasyon, tankou ke yo pa ka pa fè l, nan sa ke yo ye a, fòk yo fè l, paske yo genyen gwo bòs ki sou tèt yo, k ap di yo sa pou yo fè, e si yo pa fè l, sa pa yon pwoblèm pou yo. Ebyen, se sa k fè kounye a la, mezanmi, sa pou nou fè, se sa n ap kontinye priye Bondye, paske Bondye li menm pa gen yon jan ke l ta vle mete yon solisyon, pou l pa mete yon solisyon. Paske pèp la an danje, kote ke kounye a m tande ke yon sitwayen k ap mande padon, k ap mande favè pou yon polis ke yo kidnape ki nan men nèg yo. Ebyen, jounen jodi a, n ap di Bondye, kisa w ap di ak sa, kote ke pèp, fòs polis nasyonal la ta sipoze fè rechèch pou konnen ki kote bandi sa ye. Ayiti pa yon gwo peyi 52 eta. Ayiti se yon peyi kote ke si yo ta vle, menm sitwayen peyi a te kapab konnen kote polisye a ye, paske nou genyen gwo palto yo ki pa janm di anyen, e nou pa janm tande kote pitit gwo palto yo pèdi, nou pa janm tande kote yon fanmi gwo palto yo, gwo milyonè yo pèdi, ebyen ti polis yo ki la k ap sekirize peyi a, mesye yo k ap pèdi lavi yo, epi se yo bandi yo ap retire lavi yo, ap fè yo pase mizè, mele avèk pèp la. Ebyen lè konsa n ap di w zanmi m, ann kontinye avèk lafwa, ann priye pou Ayiti. Ebyen, m ap voye yon gwo kout chapo pou Roberto, e m ap voye yon gwo kout chapo pou Roberto, e konsa m ap voye yon gwo kout chapo tou pou Theriel Thelus, m ap voye yon gwo kout chapo pou John Colin Morvan, e m ap salye tout moun sa yo kòmsi pa mete tèt a yo avèk moun k ap fè krim. M kontan k ap denonse moun k ap fè krim, mwen kontan avèk nou. On gwo kout chapo pou Roberto ki gen kanpe dan di, ki kanpe dan fè, Theriel Thelus, John Colin Morvan. Ebyen, m ap di nou, kounye a n ap koute komisè Muscadin, menm lè ke jan l ye li ta, mwen fè anpil pale, m ba w anpil enfòmasyon avan ke m rantre sou komisè Muscadin ki pral ba ou, ou pral tande kòman. E m konnen ke ou renmen tande komisè Muscadin. Ann tande aprè poz. Ki te al chase kèlke pentad. Mwen, nan kèlke manm nan popilasyon an te wè l, yo te alète lapolis, yo te alète m, mwen menm m te voye lapolis ale sou lè de. E 2 zèdtan aprè, nou te vin konnen se yon pèsonaj mwayennan e nou te demanti l sou tout medya yo. Donk, pa t kesyon de bandi k anvayi Chalon e sè fo e achi fo. Ni de prè, ni de lwen, pa t janm kesyon sa a. Donk, aspiyatè avèk moun ki di gen bandi Chalon yo, swadizan otorite yo, pwobableman yo kapab viv de ensekirite a, men sof ke m klè ak yon nèg, pou kèlkeswa rezon an, m p ap lage jiridiksyon an ba nèg yo. E yon nèg se bandi w ye, m ba w garanti ou pa kapab travèse Nip lan, ni vin loje nan Nip lan. M ka di w vini, men se pou malè w. E depi w vini, m ap pot nouvèl ou ale. E tout moun ap konstate aprè w, imaj ou. Donk, nou p ap bay nèg yo chans pou kèlkeswa rezon an. Nou p ap fè Chalon tounen, ni depatman Nip lan tounen menm jan ak Pòtoprens. Kote ke tout moun ap kouri kite kapital la. Non, se pa vre. Sa pa ka fèt. Pou kèlkeswa rezon an. Toutotan ke m la kòm komisè gouvènman, jiridiksyon pa m nan, depatman Nip lan, p ap genyen zòn de non dwa, p ap genyen zòn entèdi, p ap genyen zòn wouj. Donk, se fo, se achi fo. Donk, n ap mande moun Chalon yo pou kontinye gen tèt frèt e kontinye alète mwen kantèske yo ta wè kèlkeswa endividi a ki gen zam nan men l, ki dote swa de yon felimèt ou dimwens de yon manch long, tou fè apèl avèk mwen, fè apèl avèk lapolis pou ke nou mache pran nèg sa yo. Bon, ou konnen gen yon menas sou ou la, kote yo di ke ou bay lajan pou yo asasine w, ou okouran de sa? Sa yo se entimidasyon. Sa yo p ap fè n pè, yo p ap fè n kanpe, yo p ap fè n fè bak. E m pa gen pou m pè, ni m pa gen pou m fè nèg pè tou. M gen pou m mache pran tout kèlkeswa nèg ki di w se bandi, kèlkeswa nèg ki di ou se asasen. E aspiyad avèk menas yo, bon, menas yo fè n pi vijilan, li fè n pi agresif e ke li fè nou pi atantif tou. Donk nou pa pè nèg yo, e si nèg yo gen zam nan men yo, n ap tann yo. Nou pi agresif anvè yo menm. Donk otrefwa, kote ke m ta gen dwa ap tcheke yon nèg, bouch zam mwen atè, kounye a depi m ap tcheke yon nèg, m tou prete sou ou, paske m pa konn reyaksyon w. Komisè, nan dosye Chalon an, donk. Koz, e pèsonèl la fè n konprann ke Depi l fè 4, 5 è dapremidi, se lè sa pentad yo repoze. Se sa k fè ke li debake dè 6 è dapremidi, li vin fè chas avèk yo menm. Kòm dabitid, se chak swa, chak swa ke l al peche pentad anba a. Se sa l di nou. E misye abite di kote de Bèken, li pa sekrè pou pèsonn moun Chalon. Tout moun Chalon konn tout moun. Tout moun konn Ti Blan. Tout moun konn Ti Blan se yon chasè li ye. Ti Blan abite di kote de Bèken. Donk se Ti Blan ki te anba a avèk yon fizi chas nan men l ki t al chase pentad anba a. Pa t kesyon de bandi, pa t kesyon de asasen. Dayè ban m ba l ou, si gen bandi, si gen asasen k anvayi vil la, mwen menm, fè m konfyans, m ap bay ou repons. M ap bay ou repons e ke nèg yo pa t janm konnen nan vi yo. SDPJ la avèk mwen, UDMONIP la avèk mwen, lapolis la nan Nip avèk mwen, e chak polisye, ou konprann, se yon komisè Muscadin. E m kanpe ak nèg yo pou kèlkeswa desizyon ke yo pran kont tout nèg ki bandi, kont tout nèg ki se asasen nan vil la. E m di nèg yo, tout kote yo rive, chay la twò lou pou yo, rele m. M ap ede yo pote l. Komisè, konsènan imigrasyon an. E m pa gen denonsasyon sa a. M pa gen plent sa a. M pa gen pèsonn moun ki vin nan pakè a ki di m Udmo bat yo. Ok, sof ke m konnen te gen yon ti altèkasyon ant Udmo. Twòp mizè, apre 7 polisye te fin tiye, nou sonje nan baz Savyen, san nou bliye anpil moun yo rache nan zòn nan, ebyen nou wè popilasyon an yo menm ki t ap eseye fè fòsin pou wè kòman pou lapolis te livre yo bandi ki nan men yo, anviwon 6 konsa dimi nou wè popilasyon ebyen ba Artibonite lan yo kontinye yo menm ap fè vijilans e nou wè kote yo menm yo te vle pase alaksyon pa rapò avèk 6 bandi lapolis te rive arete nan baz Kokorat la. Pa rapò avèk kesyon sa k ap pase 3 kote bonm ap tonbe oubyen gè genyen ann Ikrèn, nou wè dènye rapò ONU fè sou ka Ayiti avèk Ikrèn nan e yo moutre ke gen plis moun ki ta mouri nan kesyon kidnapin, bal k ap tire e gen plis moun ki mouri ann Ayiti avèk dat gè a kòmanse ann Ikrèn. Pa rapò yo te bay yon efektif 500 konbyen moun ki ta rive mouri san konte lòt ki e viktim. Sa vle di w ap konprann Ayiti pa nan gè, li gen plis moun ki arive pèdi lavi yo ke moun yo menm ki ap viv nan peyi Ikrèn. Ebyen la ankò, la ankò nou kapab di se youn nan rapò ONU te mete resaman la. Men pandan n ap pale de ONU te mete yon rapò pa rapò Ayiti, nou konnen ki te klase kòm peyi ki gen plis moun ki mouri ke peyi Ikrèn ki nan gè avèk peyi Larisi. Enben la ankò nou wè gen yon rapò ki sòti. Sòti mwad janvye pou rive mwad mas, 389 moun kidnape. Sa vle di w ap konprann daprè kad nan dènye bilten li mete deyò jodi madi 4 avril la, enben Sant Analiz ak Rechèch pou Dwa Moun, CARD an fransè, fè konnen gen 389 moun bandi kidnape ann Ayiti sòti mwa janvye pou rive mas 2023. Premye trimès sa gen 29 etranje nèg ak zam anlve toujou daprè CARD. Nan bilten sa, responsab yo di sa vin pi grav pase 2021 ak 2022, pou 3 premye mwa 2021 an te gen 142 e ak 225 an 2022, w ap konprann, enben lekòl lage te gen rekreyasyon, enben kreyasyon fini, olye kreyasyon fini pou tout elèv ta rantre nan klas, enben se lekòl ki lage la, lè m di lekòl lage gen yon chan lib, w ap konprann sòti nan pandan 3 mwa. Sòti 2 janvye a mwad mas 2021, te gen 142 moun kidnape. An 2022, sòti janvye rive mwad mas, te gen 227 moun. Ebyen, mwa davril la la, sòti mwad janvye rive mwad mas, gen 349 moun ki kidnape. Se sa Jimmy t ap di talè la. Ebyen, kòman fè lè lapolis pran 2 vwayou? Paske youn nan bagay m te di yè swa, Jimmy, ke anpil moun poko kapab konprann, menm lapolis poko kapab konprann. Gen de nèg ou arete, se de mons ke yo ye. Lè m di mons lan, mons lan pa gen anyen ou ka fè avè l. Se li menm li devni pou li konn tèt li se yon mons li ye, enben li konnen se elimine pou elimine l. Toutotan ou kontinye, ou kontinye la li egziste, enben se toutotan li kontinye ap bay pwoblèm. Enben gen de mwen, mwen toujou di sa, li se de jèn gason, enben ki te andeyò de sosyete a, men ki devni mons. Pa rapò avèk zam yo lage nan men yo, enben lè lapolis pran yo gen anpil moun ki di yo te swete mesye sa yo ta mòtèlman blese pou pa repoze pwoblèm ankò nan la repiblik, enben nou wè pa rapò avèk sa. Men pandan n ap pale de sa Jimmy gen yon SOS ki lanse nan moman n ap pale la pa rapò avèk anpil zòn kote bandi Savyen yo vole yon trelè pou rantre Savyen, Tren an an pàn nan zòn Manmayan. Yo bloke tout wout nasyonal la ak yon lòt trelè pou lapolis pa ka travèse. Nan minit sa a, y ap tire anpil katouch nan tout zòn yo. Tout machin k ap sòti nan wout Gonayiv, sa vle di yo mande pou pa fè zòn nan pandan n ap pale la, ebyen paske yo bloke vil la, paske bandi yo la tou abite nan zòn nan, fè anpil pridan paske bandi Savyen yo nan moman n ap pale la, yo menm yo nan zòn Mayan. Pou anpil moun nan zòn nan fè anpil pridans pa rapò avèk bandi yo kontinye ap opere de jou an jou, nou wè son peyi ki vrèman, vrèman difisil pa rapò avèk kòman bandi yo yo etale yo. Ebyen pandan nap pale la, e nou kapab di 2 medsen rezidan finisan nan UEH la ki anlve, lè m di anlve a kidnape o nivo de Dèlma 75. Kote Dèlma 75 vin tounen yon repè de gang, repè de kidnapè. 2 medsen rezidan finisan nan osen lopital Inivèsite Eta Dayiti, UEH, ebyen yo te anlve yo dimanch 2 avril 2023 an nan ri Katalpa, Dèlma 75. Yo reponn o non de Junior Daris e Emmanuel Joseph. Ebyen kolektif la te sivni nan moman kote yo t ap prezante yon tèz ebyen pou fè sit yo kote nou kapab di sit spesyalis nan medsin entèn, denonse rektora UEH la nan yon kominike ki reklame liberasyon 2 medsen rezidan deja pa gen anpil anndan peyi a, ebyen kiyès ki rete a ou tande y ap anlve yo, y ap kidnape yo pa rapò avèk pwòp enterè mesye ankò se. Madanm se mesye, m ap di nou mèsi dèske nou te pran ti chèch ba nou pou nou te kapab tande Tonton Zoklo News Show Enfòmasyon. Jodi a se yon priyèl plèzi pou mwen.